Men sa k ap fèt la, patnè pa m? Patnè pa m. Poze, poze, poze menm. Sa te vle menm. Nou la, n poze, n poze tèt frèt. Men, James, gon bagay ki fèt la m pa konprann non. Sa l ye? M wè w ap vin, pandan m ap vini m wè w kache yon bagay wi. M pa kache anyen non. Men a pa ti ze sa m te kache a. Ou tèlman visye, m pa fè w konfyans paske m wè w fè yon mouvman. M pa fè mouvman. Lè m rele w la m wè w fè yon mouvman. An, yon vye bòl ki devan m nan avèk de bagay ze sa. Tant ou renmen manje afè moun ou menm ou toujou chich. Kilè w kite chich ou menm? Sa fè m tande papa. Pa an sa vre, m wè w kache yon bagay. M kache w ki ba, ah sa menm papa. Se non menm. Sa w di menm? Bon m di w menm, e pita menm nou pral jwe boul la menm. Oh, m prale papa. Oh, aprè nèg yo bat nou monchè, jodi a n pral remèt yo kal la wi. Enben pa gen pwoblèm. Enben m ap tcheke w lakay ou a pita. Men tcheke m lakay mwen pita. M ap tcheke w monchè. Men m wè se yon bagay wi menm. M wè se yon bagay wi. Pita m ap tcheke w papa. Visye wi menm. Oh, pita m ap tcheke w frè m. M ap tann ou frè m. Pita m ap tcheke w papa. Visye. Sa fè m mal wi menn. Ou wè lavi mesye. Mwen m likid a James nan tout bagay. Mwen menm Jesselly, tout sa m genyen m manje la James. Tout James ap vini men. L ap manje yon bagay li kache l menn. Mesye ooh. Sa ta di James ap fè m pa sa. E l renmen afè moun wi. E m pa janm kache anyen pou James menn. Tout sa m genyen m pou mwen avè l. Ou wè zanmi mesye. Ok. M ap fè l peye sa. James wi m ap fè James peye sa. Gen zanmi koulkout li gen zanmi plante. Ouff m pral byen pase la. Manje pitimi pa gen plante pitimi. Kòman chante a di ankò? M bliye chante a wi se plante pitimi pa gen zanmi koulkout zanmi kome manje wa bon men lè m ap manje m a ba ou. M pral byen bwè ji la. Gese gese ey ey. Sa gen la? Ey, apa talè m ap rele w kouri w ale? M t ale. Ey, on ti kleren m ap ba w menm. Lè w fin ale an. Kounye a m te gon ti kleren nan frijidè an. Kounye a m ap rele ti kleren an pou m ba w. Ou pou w ale w menm. M t ale. Jese, ban m di w pawòl. Ou konnen kijan m pa gen chans ou menm. E vre? Maten an mò bò kot papa m. M pa konn se bò kot papa m oswa bò kot manman m. Ki vin ban m yon boul bòlèt nan midi 30 lan. M manke gen wi papa. Ou t ap gen? M t ap se pa kòb la gen pou mwen ankò. Tèt chaje. Ey! Lontan, lontan, lontan m te tèlman gen chans ou menm gen nan bòlèt ou menm. Nou t ap bèl aprè midi. Ey, nou pral jwe boul nan la wi. Ey, ebyen kote m vin kote w kranpon nan pou w prete m tande menm. Vye kranpon nan, pa m nan mwen dan w soti. Manje pitimi pa gen zanmi, poul kwit zanmi konnen. M t ap gen nan bòlèt la maten. M t ap fè yo respekte moun Gesel. Epi ren pou mari, espri de vin. Lè w ap manje. Mwen bere ta se mwen menm m ap bere. Ey, ok, m gon kè de pataj ou menm. Chay! Ou pataje. Lè w di w fò manje avèk frè ak sè w menm. Pa gen zanmi. M t ap kraze bòlèt la maten an wi. Konnen. Lè w manje fò w bay. M t ap kraze bòlèt la maten an. Chay! Oh my God! Ki bueno. Sa bon. Chay! Je ma ba ou tou. Chay! Chay! À Dieu soit la gloire. Fin manje. Bon. Oh! James, sa n ap fè kounya? N ap toujou al jwe boul la, pa vre menn? Oh! A w ap jwe mwen menm. Plante pitimi pa gen zanmi. Oh my God!